Hello, bonswa Ayisyen m yo, kòman nou ye, nou anfòm mes amours, kòman tout bagay ye, nou anfòm, m espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi a, Ayisyen m yo, vin fè yon ti epis ansanm avèm, epis blende ayisyen, nou wè pwawo, nou wè piman dous, nou wè vinèg, mwen renmen met vinèg nan epis mwen, mwen renmen mete lwil, ok. Nou wè mwen met zonyon, mwen gen tout kalte piman dous, mwen gen lay. Depi w se ayisyen, ou renmen ti epis ayisyen w, li fè manje a gou anpil, anpil, anpil bebe m yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Ok, mwen rache tout pwavon m, epi mwen rache lay la pi piti toujou. Mwen rache pwawo a, ok. Mwen rache tout nèt, kòm m pa ka di si se an peti moso ou an gwo moso, jis mwen rache l paske m pa konnen si se an peti moso. Nou wè blendè a. Ok, ann swiv ansanm avè m zanmi m yo kòman n ap wè epis ayisyen. Ou ka mete tout ti epis, tout ti magi, tout bagay ke ou chwazi mete nan epis. Mwen menm mwen mete vinèg, ou ka fè l sèlman a lwil la sèlman, men mwen renmen met ti vinèg ladan l. Ou menm ou ka chwazi fè l mezi avèk lwil sèlman, mwen mete lwil, mete vinèg, se konsa m fè epis la. Pafwa lè m pa gen vinèg, m fè l avèk lwil sèlman, ok? Ann swiv ansanm avè m. Mwen gen moun ki mete l avèk, ki fè l avèk dlo, mwen m pa ka di moun nan pa fè l, mwen m pa renmen l. Mwen mete yon ti sèl, ok? Mwen mete yon ti sèl. N ap swiv. Mwen mete yon ti sèl nan epis mwen an. Ok. Ok. Lè w ap fè epis la, ou mete sèl, ou mete magi. Sa se magi mwen al mete nan epis la. Lè m ap fè epis, mwen mete sèl, mwen mete magi, mwen mete tout, tout, tout. Epi, kèlkeswa ti poud magi ou genyen, ti epis sèch ou ka mete ladan. Mwen menm nan se konsa m toujou fè l. Ok. Depi ou gen ti poud magi, ti poud bagay ou met ladan. Mwen mwen mete ti jenjanm ladan, paske mwen renmen manje jenjanm anpil. M toujou mete yon ti poud jenjanm, ok. M mete yon ti poud jenjanm nan epis mwen an. M pa konnen ou menm, depi ou renmen l, ou ka fè l, ou ka fè l byen alèz, l ap byen sòti zanmi m nan. L ap gou. Lè w fè yon epis ayisyen, lè w se yon ayisyen, ou fè yon epis ayisyen ki vrèman gou, ou mete pwawo, ou mete lay, zonyon, piman dous, ou mete piman pike. Gen yon lòt ti piman ki vrèman santi bon, li fè manje santi bon, men pa kòmsi li pa pike. Lè w mete l nan epis ou, ok, ou mete lwil, ou mete sèl, ou mete, kòman yo di sa, poud paprika, ou mete l nan epis la. Li vrèman gou, lè w ap fri, menm lè w wè l dlo konsa zanmi m, M pral mete ladan l toujou. Se konsa blendè a ye, se sa k fè w wè m te mete anpil lwil epi vinèg pou m te ka fè yon sèl blende, ok? Pou m te ka blende anpil, anpil. Lè w mete ti poud paprika, n ap tounen sou pawòl nou, nou mete ti poud paprika ladan, nou mete ti ten, pafwa w konn mete ti ten ladan l, li vrèman gou. Lè w ap fè yon manje konsa, manje a vrèman, vrèman gou. Lè w ap fri epis la, manje a santi bon, li santi bon, li santi bon, li santi bon, li santi bon. Mes amours, pa bliye abòne avèk chanèl la, m panse nou gade anpil, anpil, nou gentan rive trè lwen nan videyo a. Abòne avèk chanèl la, like, pataje l avèk yon zanmi w, montre l kòman pou fè yon epis blende ayisyen. Se vrèman gou, se vrèman santi bon, ki fè manje w gou, ki fè manje w vrèman bon. Ou pa bezwen anpil magi, depi w gen epis ou byen fè epis ou, ou pa bezwen anpil, anpil magi pou ou fè manje sa gou. Ok, pa bliye abòne avèk chanèl la, like, pataje, kite yon kòmantè pou mwen. Di m kisa ou renmen sou chanèl la. E di m sa ou pa renmen sou chanèl Miyou Fedlame a. Mèsi, mèsi bokou bebe m yo. Mèsi anpil. Sa se epis la. Nou wè kòman epis la vrèman bèl, ok. Jan l bèl la, se konsa li gou anpil. anpil, anpil. Li vrèman gou. Lè w fri epis la nan lwil, li vrèman santi bon. Lè w mete l nan yon vyann, w ap tranpe yon vyann, se ankò bon bagay ankò. Pa bliye like, pataje l avèk yon.